Dife sovaj k ap boule nan forè Amazòn nan ap voye monte nan lè a yon gwo kantite diyoksid de karbòn. Nan yon moman kote espesyalis yo fè konnen lemonn bezwen pyebwa k ap boule yo pou absòbe gaz k ap pwovoke rechofman planèt la. Espesyalis Doug Martin, k ap travay pou la NASA, Ajans Nasyonal Spasyal e Ayewonotik Etazini an, fè konnen li posib pou dife a fè plis dega, plis ravaj ke sa l deja fè yo. Mesye Martin di, pou le moman, se sèlman nan mitan sezon sèch la rejyon an ye. Egal, dife ki eklate jounen jodi a, ki byen kapab depase tout kontwòl, kapab kontinye boule pandan plizyè semèn ankò. Doug Martin kontinye pou l di, kontrèman ak dife ki pran nan forè kèk peyi vwazen tankou Bolivi, sa k ap boule o Brezil yo twouve yo nan yon pozisyon kote y ap fè ravaj nan zòn kote gen anpil plantasyon agrikòl. Mesye Norton deklare, lè w wè bann lafimen dife k ap moute men wòtè nan atmosfè a, sa vle di ou anfas yon dife ki entans, ki gen lajè ak pwofondè, tankou dife k devlope lè w mete dife nan plizyè milye ekta tè ansanm. M ap pale de zòn kote solèy la te deja elimine tout vejetasyon. Prezidan brezilyen an, Jair Bolsonaro, te baze kanpay elektoral li a sou pwomès li te fè pou l ouvè rejyon Amazòn nan pou devlopman, sètadi pou konstriksyon batiman kote moun ta rete oubyen ap fè komès, alòske kounyela a se forè sèlman ki la. Depi ane 2019 la kòmanse, plis pase 160 mil dife pran atravè rejyon Amazòn nan. Chif sa pa rive nan nivo rekò ke dife yo te atenn nan mitan ane 2000 la, kote devastasyon forè yo te monte depase limit. Men kantite dife ki deja pran ane sa depase chif ane pase a, sa k fè espesyalis yo gen kè sote devan posibilite pou fenomèn 2000 la repete ane sa. Lidè gwoup G7 la pran angajman pou yo mete a la dispozisyon Brezil plizyè dizèn milyon dola pou ede l konbat dife a. Men Prezidan Bolsonaro ap poze kesyon pou l mande kisa dirijan ewopeyen yo k ap patwone lide a genyen vrèman nan tèt yo. Mesye Bolsonaro mande, Èske nou janm wè yon moun ede yon lòt moun san l p ap tann yon bagay an retou, eksepte si se yon moun pòv? Poukisa yo fikse je yo konsa sou Amazòn nan? E poukisa yo gen lontan deja depi yo enterese nan rejyon Amazòn nan? Prezidan Bolsonaro ak tokay fransè l la, Emmanuel Macron, twoke kèk bon jan pawòl piman bouk akoz sitiyasyon k prezante nan Amazòn nan. Mesye Macron akize lidè brezilyen an dèske l bay manti sou angajman pèsonèl li vizavi Amazòn nan. Mesye Bolsonaro reponn pou l di Lafrans ta renmen trete Brezil tankou yon koloni, e yon deklarasyon lidè brezilyen an fè sou Facebook vin lage plis lwil sou dife a. C'est triste. C'est triste. Mais c'est triste d'abord pour lui et pour les Brésiliens. Et donc, moi, je pense que les femmes brésiliennes ont sans doute honte de lire ça de leur président. Je pense que les Brésiliens, qui sont un grand peuple, ont un peu honte de voir ces comportements et ils attendent, quand on est président, qu'on se comporte bien à l'égard des autres. Nan moman dife kontinye boule nan forè Amazòn nan, Prezidan Bolsonaro fè konnen li dispoze rekonsidere òf Inyon Ewòp la fè pou l ede Brezil konbat dife a, si prezidan franse a Emmanuel Macron wete deklarasyon n nan, yon deklarasyon lidè brezilyen an konsidere kòm yon mank dega. Isi Lionel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington. Parce que le continent européen ne sera jamais stable, ne sera jamais en.